Alelouya! Alelouya! Woy! Woy! Maten an, mwen salye w dans le précieux nom Sovè Jezi Kris. Se avèk jwa e plezi pou m antre lakay ou, pou m salye w, se toujou zanmi w, frè w Josué. Avec l'amour de Dieu en Jésus-Christ, nou ansanm pour la gloire de Dieu. Nou salye le Père, le Fils, le Saint-Esprit pou jounen an ki deja kòmanse. Nou bay Bondye glwa maten an e nou mande ke la paix et la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ desann sou lavi w, desann sou nanm ou ak lespri w. Nou pote vèsè pou jounen an pou ou, mes chers amis, se tout yon benediksyon pou nou kapab pote vèsè pou jounen an nan Malachi chapitre 2 vèsè 16. M kwè liv Malachi a, nou fè yon ti peze sou li, e non sèlman nou peze sou li nan vèsè di maten, men nou pral gen yon kou dansèyman sou liv Malachi a. E osi, men ansèyman sa w ap jwenn li disponib sou YouTube nan non Josué Sidan Église de Jésus-Christ. W ap ekri Josué Sidan, vigil, Église de Jésus-Christ, epi w ap kapab jwenn li disponib trè byento sou paj sa. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Paske le Senyè Jezi Kris pa lwen vini, nou jije bon nesesè pou nou kapab fè pawòl la pase avèk moun ki kwè, ki tande, ki mete an pratik, yo kapab jwenn lavi k p ap janm fini an. Vèsè pou jounen an, Malachi chapitre 2, vèsè 16. Mwen li konsa nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Li di, Mwen rayi wè lè mouche separe ak madanm. Se Senyè ki gen tout pouvwa, Bondye pèp Izrayèl la, ki di sa. Mwen rayi wè moun k ap aji mal konsa ak madanm yo. Se poutèt sa, fè respè tèt nou, kenbe pwomès nou te fè madanm nou an. E zanmi m, nou konstate nan moman sa, gen anpil moun ki vire pawòl Bondye a, e twòp konesans anvayi latè, e Senyè a t ap di Dànyèl sa. Li di Dànyèl, nan dènye jou yo, konesans pral kouvri latè, men konesans sa yo, yo p ap kapab rive konprann volonte Bondye. E nou estime maten an, pou yon moun konprann volonte Bondye, fòk moun sa a kite Lesentespri de Dye dirije lavi l. Si Lesentespri de Dye p ap dirije lavi yon moun, e moun sa a p ap kapab gen konesans sou lapawòl de Dye. Petèt li ka gen konesans sou lè choz syantifik, e li ka gen konesans pou l fè bagay sou latè, men pou wayòm Bondye a, fòk li gen Sentespri, fòk li gen Sentespri. Se sa k fè nou wè nan dènye tan, lòm pran Labib, ki se lapawòl de Dye vivan, yo vire Labib nan sans pa yo, yo bay pawòl la sans pa yo. E poutan, sa m ka di w maten an, Labib fin ekri, pèsonn p ap ka korije l. Li ekri, li ekri nèt. Li ekri nèt. Ou mèt fè sa w vle, ou mèt vire l jan w vle. Ou mèt di Jezi Kris te di moun ka divòse, yo ka remarye. Bon, bouch ou pou ou. Ou ka di sa w vle, men sa yo pa fè wayòm Bondye a plezi. E Bondye p ap tounen sou sa l di. Jezi Kris pa janm di yon bagay konsa. E l p ap tounen osi sou sa l di. E sa k fè Senyè a di l rayi wè lè mouche ak madanm separe, lè mari ak madanm separe. Senyè a rayi wè sa. Epi l rive pi lwen, l di, e pèsonn moun pa dwe separe sa Bondye mete ansanm. Mes chers amis, Malachi, li se yon liv ki te sou dispansasyon de la lwa, men pawòl yo pa pase. Ok, pawòl yo pa pase. Senyè a pran syèl la, l pran tè a pou sèvi l temwen. Tout sa l di gen pou fèt yo gen pou fèt. Se pou rezon sa maten an, m vin fè w konnen pandan Jezi Kris gen pou l retounen, e kisa w vle fè? Kisa w vle fè ak lavi w, ak nanm ou? Kisa w vle fè? Bondye gen yon kontwòl pou l fè ak lòm. Moun k ap pran pòz eklere yo, lè Bondye di yon bagay, yo menm yo di yon lòt bagay. Bondye pa konn nan eklere ak moun. Ou pa dwe kite ak madanm ou ou ak mari w pou w al marye ak yon lòt moun. Epi toutotan premye moun ou te fè sèman li vivan, ou pa ka nan men yon lòt moun. Jezi ap retounen. Ki vle di, toutotan moun ou te fè sèman di l se lanmò ki pou separe nou, nan maladi, nan lanmò, nan kèlkeswa sikonstans, n ap toujou ansanm. Toutotan l vivan, chèzami, ou pa ka nan bò a yon lòt moun. Ou p ap kapab. Se poutèt sa, frè m, sè m, maten an, mwen salye w. Retounen pran plas ou, remèt mari k nan men w lan, remèt madanm ki nan men w lan. Petèt se yon vòl ou fè, se ponyèt yon malere, yon malerèz ou kase. Ou pran l nan men l, men sonje Eklezyas di yon tan pou chak bagay, yon tan pou ri, yon tan pou kriye. E Jezi ap retounen, vle pa vle, wè pa wè, Senyè Jezi ap retounen. Kisa w deside? Maten an, se avèk pawòl sa m salye w nan non Jezi. An nou retounen vin jwenn Bondye pou nou kapab fè volonte Bondye. Ke Bondye beni w, gade w. Se zanmi w, frè w, Sidan Josué. Que la paix et la grâce de Dieu vous soient données. À bientôt.